Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa, espesyalman ou menm k ap viv nan peyi Chili. Jodi a nou pral montre w kòman ou kapab pran permiso de temporal sou entènèt. Se yon permiso ki vrèman itil e m ap di w poukisa l la. Permiso sa se li ki permiso tanporè aktyèlman gen 40, gen, eskize, kwarentena total nan peyi Chili. Sa vle di san permiso sa, si w sòti, m garanti w ke depi lapolis kwaze avè w, y ap ba w sanksyon. Ebyen, se sa m vini montre w jodi a, se kòman ou kapab pran permiso sa sou entènèt. Ou prale premyeman, ou ale sou Google, telefòn oubyen laptop ou, ou ale nan ba de rechèch, w ap ekri Comisaría Virtual. Lè w fin ekri l, ou ale nan Comisaría Virtual ankò. La, ou gentan jwenn lis permiso ki genyen yo. M kwè yo o nonb de 12 permiso. Sa anba yo tou, si w ta gen sèvis yo, ou ka toujou fè menm pwosesis la. Men, anpil ladan yo mande clave única. E permiso sa yo ki anlè a, ou ka fè yo san clave única, e si w genyen tou, li pa pwoblèm. M prale dezyèmman avèk ou nan permiso kote ou ka al achte manje, ou ka achte medikaman, oubyen tou ou ka fè lòt bagay kèlkonk. Se permiso sa yo nou menm Ayisyen n ap plis itilize, se pou al fè makèt oubyen al achte medikaman. Permiso sa li menm, li la se pou si w ap sòti ak yon moun ki gen pwoblèm, sa vle di li pa ka sòti pou kont li, ou akonpanye l. Li dire 2 zèdtan. E permiso sa, ou pral achte manje a, ou pral fè makèt lan, li dire sèlman 4 èdtan. E gen lòt bagay ki trè enpòtan ladan l, pou yon semèn, ou ka pran 2 fwa. Ou p ap ka pran plis ke 2 fwa nan yon semèn. Lòt bagay li genyen ankò, li pa valab nan moman ke genyen toque de queda nou konnen ki se couvre-feu nan peyi Chili. E anplis, lòt bagay ou pa kite rive w avè l, se pa bay manti ladan l, se pa ale kote ke w pa di egzakteman nan permiso a. Mwen rantre vin avè w byen vit pou videyo a pa tèlman long. La ou prale, e la li di ou ka fè l avèk kanè w. Dezyèmman, li di ou ka fè l avèk clave única. Mwen di m ap fè l avèk kanè m. M pran premye a, m klike nan premye a. Premyèman, l mande pou mete non konplè. M ap ekri non an. M fin ekri non an. M ap antre RUT la. M fin mete l. Twazyèmman, li di m mete laj moun nan. Egzanp, m nan mete 34 an. Li di m pou m seleksyone komin kote moun nan ap viv la. E komin sa se, sètadi se li ki rejyon an. Mete l epi tou komin nan se Oh my God. Ok. Oh, sa what no. La m fini avèk pati sa. Yo di pou m mete ki kote moun nan abite. Mete kote moun nan abite a. La, li di èske premyeman, yo mande èske se manje w pral achte. Dezyèmman, li di èske se medikaman. Twazyèmman, kèlkonk, oubyen w pral achte yon bagay kèlkonk. M pa konnen. Premyeman, mwen m di m pran manje a. M di se manje m pral achte, m pral fè makèt. Dezyèmman, yo di m seleksyone La Hector. La l di m ki kote m fè l, m di desde mi casa, m antre ki kote m fè l. La yo di m endike ki kote m prale. Fò w mete non kote w prale a egzakteman. Okontrè si w gen adrès la nòmal, ou ka mete adrès la. E wi, si w gen adrès la, ou ka mete adrès la. M pa konnen. Si w gen adrès la, ou dwe mete adrès kote w prale a. Epi tou, la yo di m èske mwen swete resevwa l pa email, m di non. Oubyen m ka di wi tou. Mwen m di non. Anba la yo di konsa, e complemento la li pa dwe fo. Nou menm Ayisyen nou renmen pran daso. Nou gen pa ka fè l. Nou gen yon zanmi nou ki fè l, nou prete pa zanmi an, nou sòti avè l. Pa bliye ke y ap pran nan men w, y ap gade l, y ap kesyone w sou li. Si toutfwa ke li fo, selon atik 210, y ap ba w yon sanksyon pou sa ou fè a. Sa m te ka konseye nou, pa mete fo enfòmasyon ladan l, pa ale kote nou pa endike nan permiso a, pou yo pa sanksyone nou. Lè nou fini, w ap di siguiente. La, si gen yon erè, li p ap valide. Erè m te fè, erè m te fè la, m pral gade m wè. Ok, yo di ruta pa valide. Sa se m fè erè nan ruta, m pral korije l. Wi. Ok. M korije ruta. Se li ki te gen erè. M pa kwè gen yon bagay m pa fè ankò, m ap di siguiente ankò. La, m siguiente l, permiso an gentan wè la yo di m trámite finalizado. M al nan descarga permiso. La permiso m nan ap descarga. Lè l fini m ap ouvri l pou nou. Pou nou ka wè kòman li ye. M panse li gentan fini. Men permiso a, se konsa l ap parèt. Sa ou dwe konnen, ou pa dwe tiye tèt ou ale, kòman m ta di sa, enprime l. Ou pa dwe al enprime l, ou pa bezwen al enprime l, sa pa tèlman enpòtan. Ou ka kite l sou telefòn ou epi tou depi yo kwaze avè w, yo mande w li, ou annik montre l, y ap ba w lese-pase. Pa kite l fini nan men w nan kantite tan yo ba ou a, pa fè yon kote ke ou pa endike sou li, si w al yon kote a, yon lòt kote ke sa w di an e pa li ki nan permiso a, y ap sanksyone w. M te kontan avè nou nan videyo sa, si w renmen videyo a pataje l ak zanmi w, fanmi w, epi tou pa bliye abòne a chanèl lan pou nou kapab jwenn plis videyo, se yon chanèl ki sosyal e li vrèman enteresan, ou pap regrèt. Mwen te kontan avè nou nan videyo sa e mwen te kwè n ap kwaze nan yon pwochen videyo. Ciao, ciao.